Videyo sa a m fè l spesyalman pou minis dè zafè etranjè epi minis dè ayisyen vivan aletranje. Depi plis pase 2 zan, pa janm gen yon vòl kòmèsyal ki fèt sòti ann Ayiti pou antre nan Amerik di Sid, kote ke yon pakèt Ayisyen ap viv. Ti grenn vòl ki fèt yo, pou sòti Brezil, Chili, etc. Pou ale Ayiti, pou sòti Ayiti pou vini, se de jèn k ap viv nan peyi an, k ap fè sakrifis pou lwe avyon, pou fè vòl. Aktyèlman la, nou tèlman gen pwoblèm pou moun k ap viv nan peyi sa yo ale Ayiti, pou tounen Brezil, pou ale Chili, pou ale yon pakèt lòt kote. Aktyèlman la, pa genyen ditou. Pa gen ni vòl frete, pa gen ni vòl kòmèsyal. Tout Ayisyen ki ap viv Brezil, ki Chili, ki yon pakèt lòt kote toujou, nan pwoblèm. Mesye minis, èske w pa konnen bagay sa yo k ap pase an? Èske w pa konnen ke tout peyi nan mond lan, aktivite, prensipal aktivite ekonomik li repoze sou jan de rantre sòti sa yo? Si yon moun Brezil ou bezwen ale Ayiti, ou pa oblije pase pa Sendomeng. Fòk ou ka jwenn yon avyon ki sòti Brezil ki pou ale Ayiti. Kesyon m ap poze w mesye minis, poukisa se sèlman avyon ki prale Etazini ki toujou an fonksyon? Poukisa nou menm k ap viv nan Amerik di Sid lan, nou pa ka jwenn vòl kòmèsyal sa yo tou? Poukisa Copa Airline pa fè vòl Ayiti ankò mesye minis? Poukisa vòl sa yo koupe? Copa Airlines fè konnen ke se otorizasyon Ayiti l pa jwenn. Nou bezwen yon repons le pli vit ke posib. Paske gon pakèt paran k ap viv o Brezil depi dèzane ki gen pitit yo an Ayiti ki jwenn viza Brezil. Se yon obligasyon kot papa manman timoun nan ye se la pou l ye tou. Timoun sa yo gen viza Brezil nan men yo, yo pa ka vwayaje, yo pa ka jwenn avyon, paran yo oblije ap desann Sendomeng pou yo rantre Ayiti pou y al fè demach viza. Mesye minis, yon viza dominiken pou pase pa Sendomeng vann 700 dola ameriken aktyèlman la, si w pa t konnen. Nou bouke, nou bezwen vòl, tankou jan tout lòt nasyon ap vwayaje, nou bezwen antre wè paran nou tou. Gen yon pakèt etidyan ki fin etidye yo bezwen retounen lakay yo. Yo pa gen kòb pou yo depanse voye met yon viza 700 dola US pou yo peye DHL pou l voye l pou yo, apre sa pou yo achte tikè pou yo pase Sendomeng, lè yo rive Sendomeng pou yo pran bis. Se pa posib! Se moun nou ye menm jan avèk tout moun. Pwoblèm sa yo se pa nou menm ti jèn ki pou ap mache trennen nen nou nan pye konpayi pou yo ba nou ti grenn vòl frete, se kòmsi nou pa moun. Nou pa oblije ap fè ti vòl nou apa. Bagay sa pa egziste nan pyès lòt peyi, se sèlman nou menm, e sèlman nou menm tou nan Amerik di Sid lan nou ka fè sa. Anbasad ayisyen o Brezil lan, li pa konnen pwoblèm sa yo n ap andire la, pa gon grenn vòl, pa gon grenn avyon ki sòti o Brezil pou antre Ayiti. Kèlkeswa pwoblèm ijans yon moun gen la ou mouri, lè pou jwenn viza dominiken w ap fè 3, 4 mwa ou p ap ka vwayaje. Mezanmi m swete ke nou pataje videyo a pou minis lan avèk anbasadris ki o Brezil lan wè l epi pou yo aji. Paske pwoblèm sa pa kite l agrave plis. Paske li deja pase limit 2 zan l pral nan 3 zan. Pa gen vòl frete ankò. Kounya se moman pa nou antanke responsab yon nasyon pou nou fè sa n ap fè an pou moun ki nan Amerik lan jwenn avyon pou yo vwayaje. Se moun nou ye, nou bezwen al wè paran nou, nou pa oblije ap pase Sendomeng. Mwen m bezwen al wè paran m Ayiti, m bezwen vòl, yo bezwen vòl, tout moun bezwen vwayaje.